Bondye beni nou, zanmi m yo, Bondye beni nou, gras la avèk nou, kòman nou ye? Yon salitasyon espesyal avè nou tout, avè chak moun k ap tande nou, k ap gade nou, k ap swiv nou. M salye ou nan lè sa a. Malgre lapli ap tonbe, men nou sou lin nan kanmenm. Gade non. N ap wè ti plant sa. Ti pye bwa sa. An espanyòl, panyòl yo di yo matica. La matica. La mata. Nou wè sa? Sa, men kote l vin gran. Ou wè kote l gran? Li gran la. La se kote l gran. Ou wè kote l soti? Depi anba, ou wè longè li? Li pase moute rive la. Ebyen sa, panyòl yo rele l lengua suegra. Sa se li menm sa wi, lengua suegra. Sa vle di lang bèlmè, lang bèlmè. Nan lang pa nou an, yo di l lang bèlmè. Sa vle di, m pa konnen kòman yo rele l an kreyòl vrèman non. E pou nou menm an kreyòl, m pa konn kòman yo rele. Men dominiken yo di w lengua suegra. Sa vle di, la li tou piti. Ou wè kòman li ye, li tou piti. Sa vle di, sa se lè yon jèn fi e kòmanse swa li renmen avèk pitit gason e bèlmè a, li renmen avèk pitit gason an, ou wè jan ti lang lan ye, ti lang lan piti, li gen yon ti lang dous, li ba w avan gou pou marye ak pitit li a. Sa se bèlmè a sa wi. Ou wè ti lang lan li piti, li kout. Li ba w avan gou pou marye avèk pitit li. Li ba w avan gou pou w antre. Ou pa konn wè lè w ap antre jan sa konn bèl? Enhen. Pandan w wè l konsa la, lè maryaj la fin fèt, lang lan pral grandi. Mezanmi, lang konn grandi, gade koze. Lang lan pral grandi wi. Lè lang lan grandi la, se lè bèlmè a vin ba w move jan, lè l pa vle wè w, lè l nan tout kwen kay la ap koute sa k ap pase de ou menm avè pitit gason l lan. Konnya la, la lang lan vin grandi. Ou wè lang lan kijan l vin ye? Ou wè, li soti anba. Ou wè koze? Ou wè koze, ou wè koze, ou wè koze, ou wè koze, ou wè koze. Ayayay, men longè lang bèlmè a vin ye. Sa vle di sa se lè w fin marye a pitit gason l lan, ou gen yon pitit, ou gen de pitit, ou gen twa pitit. Epi la, bèlmè a vin ap ba w move jan, vin ap tonbe, tonbe fè pale anpil pou granmesi, bay manti sou ou. Kounye a lang lan vin ap grandi, lang lan vin ap grandi. Eh, mezanmi, bèlmè yo lang nou long longè sa vre. Eh, ayayay, medam, si w gon bèlmè ki gen, si w gon bèlmè nan sans pwòp ki pa vle kite w viv avèk pitit gason l lan, ou wè longè lang lan ye, lang lan grandi. Ayayay, mezanmi, gen bèlmè ki gen lang vre. Men mezanmi, nou deja konnen depi nou fè ti mesye yo, se pa pou nou sèlman nou fè yo. Depi yo grandi, y ap chèche mennaj, y ap marye, y ap gen timoun, y ap gen fwaye pa yo. Men nou pa ta bezwen kite pou lang nou longè sa sou do pit fi a moun yo ki fin marye a pitit gason nou, pou nou fè lang nou grandi longè sa, nou bay manti sou yo, nou pale anpil sou yo, depi ta gon ti pawòl avè pitit gason nou an, nou tou prèt a antre pou nou pran lataplas. Nou tou prèt a pale pou nou konn sa l ap di. Si pitit gason an ta achte yon sandal pou madanm ni, e jalouzi a pran nou, se ban nou pou l ta achte l pito. Se vre, li gen dwa ban nou, se pitit nou l gen, se pitit nou li ye. Men si l pa gen pou l achte de a, madanm nan pye atè, li sipoze achte l pou li. Si madanm nan nesesite yon soutyen, li sipoze achte l pou li. Nou pa bezwen fè lang nou longè sa. E swèg la yo, bèlmè yo, kontwole lang nou non. Hein? Sa nou panse? Nou dakò pou lang nou soti nan nivo sa? Akoz de jalouzi pou nou fè lang nou rive nan longè sa, mezanmi. Hein, n ap pase Bondye lòd. Hein? Bondye ban nou yon ti lang tou piti. Hein, pou move jan nou, nou dakò pou yo ban nou non sa, lengua suegra, men longè ti fèy bwa, mesye. Yo di se lang nou k longè sa, bèlmè. Èske lang nou longè sa? M pa gen bèlmè mwen menm. M pa gen bèlmè, pa mari m, manman mari m mouri. Men m pa kwè lang li t ap longè sa non, paske deja nou pa, e li te ka konsa wi, paske lè mari a isit Sendomeng la, li pa jwenn pou l voye Ayiti. Lang sa te ka sot Sendomeng, Ayiti rive Sendomeng nan kò m la wi. Jezi de Nazarèt. Mezanmi bèlmè yo kontwole nou, bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil tande, sitou an Ayiti bèlmè yo kontwole nou tande. Humm. Pa koute kòlèt kras nou. Mesye yo pa t ap ret lakay nou tout tan, fò yo te marye, fò yo te gen timoun, fò yo te fè fwaye pa yo. Men pa kite lè yo fin fè fwaye pa yo, pou nou kite lang nou grandi longè sa mezanmi, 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 gad longè yon lang. Ou kwè gen bèlmè k gen lang sa vre? Hehey! Tèt chaje. Antouka bèlmè yo, m pa ta renmen pou yo di nou lang nou longè sa. Ou menm ki poko bèlmè tou, kontwole w, ou gen pitit gason k ap grandi. Depi koulye a kòmanse kontwole w, kòmanse met nan tèt ou pitit gason an se pa avè w l ap rete tout tan. L ap fè fwaye pa l. Pa kite lang ou grandi konsa. Tande! Menm si ou gen belfi, menm si ou poko genyen, kontwole lang ou. Kite ti lang ou nan nivo sa. Tande! Nan nivo sa. Pa kite pou fèy lang ou longè sa. Menm lang bèf pa konsa, en. En, sa w panse? Ayayay. Bondye beni w. Si w se kretyen, menm si w se kretyen ou pa kretyen, kontwole lang ou, tande. Tande bèlmè. Menm si w se bèlmè ou pa bèlmè, nenpòt moun ou ye a. Depi w pale anpil ou landjèz, ou fè dèkont ou pale sa w pa wè, menm si w pa konn jan pye koze a ye, jan tèt li ye, ou bay sans, ou bay fòm, ou taye twal, ou defèt fòm, longè sa lang ou ye. Jan w ye la, l ap grandi toujou. Li poko janm fin grandi. Sa w panse? Li poko fin grandi non. Depi w landjèz, ou pale anpil, ou tripotay, nenpòt moun ou ye a, lang ou se longè sa l ye. Tande! Nou tande sa m di nou an? Kontwole lang nou. Oyte. Mesye. M santi m pa ka koupe videyo a wi, si tèlman ti fèy bwa a byen long. Ah, lengua suegra. Ayayay, suegra yo gen pwoblèm. Gadon koze. Kontwole nou.